Sèm, sa k ap fèt menm? Sa k ap fèt menm? Jan m wè w ap pase menm, pale avè m non menm. Ou pa ka wè m monchè, bon pa eseye wè m pou w wè m menm. Ban m di w menm, se pa konsa nèg yo pale nan de menm. Sa m di w? Yo, m konprann ou, e a sa ou pou ki tan ranse non menm. Lekòl la pa ban m tan ditou non menm. Yo, m prèske lekòl chak jou menm. Le dimanch, m ta pran ti tan, ou konnen peryòd egzamen, fò m prepare egzamen. M pa gen tan ditou menm. M tande w ap fè larin frè m, se kite fanm pran fanm, kite fanm pran fanm. Fanm sa menm. E ti madanm ou an, ou kite l? Kiyès ti madanm sa? Ou tèlman gen fanm, ou pa ka wè ki fanm non menm. Ti fanm près kout, byen gra. Mara. Mara. Ou tou wè fanm sa? Non men, nou la e men, nou konnen. Pa tèlman fokis sou li menm. Epi tou menn, m te byen renmen ti fanm nan pou ou menn. Ou genlè voye pa kay. Pa renmen non menn. Men yo, gon ti fanm menn. Ki rete nan zòn sa ou la. M pa konn nan ki kay dirèk. Nan zòn sa ou la? Nan zòn sa ou la. Bò isi a pa gen fanm non menn. M pa wè fanm bò isi a. Ki bò frè m? M pa konn se paske m pa sou yo a. On sexy menn. M pa konn si w konnen l on sexy. Nan zòn sa l rete. Sa fè plizyè fwa m pase la pou li, m pa janm ka wè l. M te wè l wi bò lekòl la l t ap pase. Sexy. Yo ban m kontwòl li. Son sèl sexy menn ki konn la, se nan bagay sa l rete. Kiyès? Esplike m, kijan l ye? Li gen gran zye, li gen bèl cheve. Li sexy menm. Wi, fanm nan monchè. E se sa l rete. Sa w wè, la mara. An palan de sa, men li ap soti. Oh, li vre? Sa w ap fè? M ap rive monchè, tann li pase. Ou wè ti pitit sa? Avè l m pral rive, w wè. Anben ki afwonte ti pitit la avan. Talè, talè. Talè m ap vini tande. Anben jere mari w. Se pitit ou? Non. E sa m ap di, men pitit sa pa ka pitit ou. Sa fè l pa te ka pitit ou? Se twò bèl cheri, an pasan, ki bò w abite cheri? Poukisa w bezwen konn kote m abite? Pou anyen, paske m toujou nan zòn sa, m pa janm wè w premye fwa m wè w la. Anben nòmalman w pa gen kesyon pou poze? M pa panse sa yon pwoblèm non cheri. W ap pale, ou kite l chita pou kò l. Sa pa pwoblèm, se frè m li ye li ka tann mwen. Kòman? Se frè m li ka tann mwen. Ou mèt al chita ap pale. E pou wè non cheri. Sa pase? Fanm nan pa vle pale avè m non menm. Kijan fanm nan pa vle pale avè w? Ah menm salye m salye li reponn m yon jan dwòl menm. Non fanm nan fè kwè monchè li pap janm kòmsi alèz avè w. Menm lè sa menm, m pa vle m abòde a ti pitit la, pale a ti pitit la. M gade ti pitit la nan menm wi. Ou pa ka pran nimewo l? Wi frè m, se fanm nan pa vle kanpe pale avè m. Men kite l mwen. Fò w ede m wi menn, paske mwen renmen fanm sa anpil frè m. M ap ede w. Fò w ede m papa. Enben, chwal ki malen se nan wout jennen n pran, n ap bwake l. Oh fi, kòman w ye la? M pa tande w menm non. M chita la, ban m fon chita mwen. Pase? Wi, e ou menm? Oh, pa byen pase pitit. Sa ti gason sa genyen l rele m konsa? Rete. M pa di l pa rele m sou telefòn mwen. Alo. Manman kòman w ye? M anfòm wi. Mwen ap tann tande w. Sa w genyen? Mwen m pa janm tande w, sa w regle menm? Sa pou fè m ou bezwen tande m nan? Poukisa ou pale avè m di. M pa di w pa rele m sou telefòn mwen, ki pwoblèm ou? Mon cheri, si m pa rele w kiyès pou m Oh, kòman sa si w pa rele m? Lè w pa t konnen m ou pa t konn rele lòt moun? Mon cheri, ou fin gate m wi. M fin gate w, m te voye w gate? Y ap fè w ti jwèt avè w ap di m fin gate w. Jwèt nan renmen konn gen jwèt cheri. Oh, m pa konnen non mwen enben jwe m t ap jwe m te di w pa damou. Antouka, mèsi kanmenm manman. Antouka tou. M bezwen w wi m ka pale avè w. Sa pou fè m? Pa rele m sou telefòn mwen ankò tande m fin avè w. Ou genlè grangou menn. Pa grangou menn, m pa konn nan ki peyi n ap viv, bagay yo di papa. Bagay yo di vre menn. Depi maten m leve gade po vant mwen. M poko pran anyen tou non, pandan m ap di w sa la, m poko pran anyen menm non menn. E jan l ye, jan l ye menn, fò n fon jan pou nou manje nan vi a menn. Baz, ou wè jan m ye la, patnè m, fò m gen lajan e fò m chaje bagay m manje, e m pa pral vòlè, m p ap fè baz. Nou p ap vòlè. A met men nou deyò pou nou manje. Bon, bòs, mèsi. Ale, ale. Bon, bòs. Bòs la! Ey, eskize. Eskize, yon bagay m t anvi di w, depi aprè, men m pa vle w fè m malonèt. Sa w genyen menm? Monchè, e madanm ou konn se yon bon moun ou, yon bon patnè. Toujou, madanm ou, avè mwen k ap desann yon moto, pi wo, pi wo nan otèl kouman menm nan anlè a, men m pa t vle di w sa pou w te fè m wont. Madanm mwen te? Wi, madanm ou. Kiyès w ap voye anlè konsa sèm? Nèg ki gen pou Valdo a wi pitit, m di l pa janm rele m sou telefòn mwen, mwen l ap pede rele. Tande. Ou gentan fin ba l siwo a pitit, ou konn jan pou goute sèm yo mande rete. M konn an afè a gason, m di l ret nan wòl li mwen menm, depi wè m fin di yon moun m fin avè l, m fin avè l. M lajan pa enterese m non. Men reziyen w non sèm. Pitit, m bezwen yon bon ti mennaj la. Sis, ou pa chache youn? Ah. Yon bon bon, fò l ban m lajan, fò l gen bann, ah, fò l gen yon bèl manch tou, pitit. Tande, sa w di la sè m. E sa w gen la, li pa gen? Sa pa gen bann. Li pa gen bann, li pa gen manch. Anyen l pa ka bay. Men poukisa w avè l? Oh. Konnen l t ap bay kòb. Te fè yon reziyen m. Li pa bay kòb ankò? Li pèdi travay li. M pa nan nèg, m pa nan malere. Tande. Salut mesdames! Hi! Ou pa san pitit, ou pa renmen ti gason sa k pase la? Non, m pa nan nèg mèg sa yo pitit. Ti nèg mèg la gon avantaj wi. Ki avantaj li gen la? Li gen bèl manch. Bèl manch. Pou nèg mèg ou gen nan men w? Konnen. Antre de. Sa w gen la, m pa renmen sa. Sou vòlè w kanpe oubyen madanm mwen te wè? Vòlè? Si m te sou vòlè, wè. Si m te sou vòlè, m t ap gen zam nan men m tout bagay. Bon. M pa gen anyen sou mwen non men pou te ka vin fouye m. Bon, mwen gen prè de 3 zan m pa gen fanm ou te madanm mwen. Monchè nan mèd tande menn. Figi papa. Papa gwo souri a manke bat m. Oh, misye pa bon hein. Ki kote t gen bagay sa menm? Ou pa konn mande moun monchè. M pa konn mande a menn tout sa m fè m ap pale a misye, misye voye m anlè epi l manke tiye, li di se vòlè m bezwen vòlè nan kò m. Non monchè gen de fason ou pale a moun nan vrèman vre e vòlè ou bezwen vòlè l. Se sa k fè peyi sa menm m pa merite m te ladann nan, m pa konn si. Wè koze w, m pral montre w kòman yon nèg mande moun, mande moun lè li fè koze. Bonne chance. Bòs la. Mwen boule l, mwen pa pran apèl. Yo, kòman w ye la? Depi talè m ap rele w m pa ka jwenn ou. Te di w bezwen m, m ap tann ou wi menn. Yeah. Ou wè ki bò kote n konn rankontre a. Fè rapid wi pase m la lontan. Yo ok. Paske depi maten m la bagay yo pa bon mwen menm grangou la depi maten m poko manje anyen. Sa w genyen? Sa k pase? M ba w 50 goud sou mwen silvouplè. 50 goud? 50 goud silvouplè. Mèsi. Wi, men kòman moun mande moun tande. Li pa mande moun. Ti maza. Sa misye genlè son frè legliz lòt la son sanble yon vòlè. Sa wap di la kounya la? Lòt gwo souri a son vòlè li ye misye son frè legliz se Bondye ki voye l. Depi maten nou la frè m. Nou grangou, ann desann anba n al achte pate kòb. E ou k fè nap soufri, si w jwe ougan, si w ougan menm. Nou nap fè ougan kanmenm. Nèg yo di m fanm sa dous kou yon rapadou. Non mwen potko janm goute fanm sa. Pou depans yo pat janm la pou li yon jou. Aparans twonpe m, aparans fè m chòk. Chéri. Oh, fè m pran tan, oh. Oh, kòman sa? Sorry, m pa asiste w, non fè m pran tan menm. Sa w gen avèk mwen? Kòman sa? Mwen rele w, ou pa pale avèk mwen nòmal. Sa w gen? Pa pale avè w nòmal? Kòman m pale avè w cheri? Cheri, kisa k pase? Anyen. E konsa w sonje n te ye? Kòman n te ye? Konsa? Ou ka esplike m? Cheri, ou pa sonje tout bèl ti moman n te konn pase ansanm yo? Pale pa mwen menm cheri. Cheri, kisa m fè w? E pa sèl ou k genyen kòm gason? Oh, ou konn sa e la toujou. Di m sa m ap fè pou m bay dèyè m de tap, m pa ka ret nan kò. Fè sa k nan ide w menm. Di m poukisa w ap fè m bagay konsa? Kisa m ap fè w? M pa fè w anyen. Ou gen yon lòt fanm? Ki lòt fanm sa? Ou pa bezwen m ankò? E menm lè m ta gen yon lòt fanm tou. Sa k pase? Ou pa renmen m ankò? Konprann rapid wi. Kisa w genyen? Kisa m fè? M fè yon bagay ki mal? Yo, m pa gen anyen menm. E pou sa w rele m nan? Pou sa m. Men ou pa ka pale avè m konsa, e pa mennaj ou m ye? Pou sa w fè m bagay sa yo? Kòman m pale avè w dwòl? Ou rele m mwen pran apèl ou. Kisa ankò? Sa w bezwen? M bezwen w, m bezwen w. E pa èske se pa mennaj mwen ye? Wi, men mwen. Cheri, ann al ranje pwoblèm nou, oke? Cheri, ann ale, ann al regle pwoblèm nan. Ki pwoblèm, Lislin? Men cheri, poukisa w ap fè m sa? M pa renmen sa non. M pa fè w anyen. Ou pa sonje tout. Antouka, yo, m santi m kanpe la twòp. Poukisa? Ou janm konnen m te renmen kanpe nan lari? Cheri, pa fè sa. Pa fè sa, ok? Poukisa w ap pouse m konsa? Antouka, so m ap rele w pou n pale plis, ok? Cheri, wi, cheri.